Fanm sou entènèt e tankou kay nan Sendomeng. Lè w ap gade yo nan videyo, lè w ap gade kay la, gade kay Sendomeng, lè w ap gade yo nan videyo, yo laj. Men lajè chanm yo. Chanm yo ka pran nenpòt 4 kabann. Lè w al gade pitit mwen, nada de bueno. Menm pete w pap ka pete nan chanm nan. Enben fanm entènèt e menm jan ak kay Sendomeng. Lè w wè yo nan rezo a, men lajè mouda w. Mwen tout moun konnen m gen mouda plat. On nèg si w pa renmen m, I don't care. Men lajè mouda yo, figi yo bèl. Lè w rive, m te gen yon zanmi m ki te renmen avèk yon fanm. Bèl fanm, byen kanpe, men gwosè mouda fanm nan. Men fanm nan e photoshoot li te konn ap voye. M sispèk, m di ou pa mannken. Ou pa ka chak foto w ap voye, w ap voye photoshoot. Èske se mannken w ye? Enben, lè fanm nan rive, fanm nan ap vini, dyaspora, dyaspora penyen de ti kouri. Depi lè l pa ta, m di, wouch, Bondye, frè m nan pran nan yon dyaspora malerèz. Fanm nan parèt a de ti kouri bò tèt li. Li di l pa t gentan, lanmou an tèlman pran kè l, li pa gentan penyen. Li parèt a de ti kouri bò tèt li, tou degrennen. Li pote yon mayo pou mwen ki vann 5 dola. Dyaspora, m reziye m. Li pote yon cheve trip poul, branch cheve, gade cheve, plim cheve yo ap dekole, vòdadye branch prèl zòt. M reziye m, mwen pran l. Lè m rive, apre yon ti tan dyaspora fin ale, m tande e te yon dyaspora Sendomeng. Frè m nan pran nan dyaspora Sendomeng.